frè m avèk sè m yo, bonswa nou menm ki toujou konekte avèk Radyo Tele Espas. Se yon plezi. E vizaj sa ki parèt devan nou an, anpil nan nou gentan konnen l deja. Se Pastè Daniel Fertile ki gen kòm responsabilite nan Radyo Tele Espas, direktè de pwogramasyon, ensi ke animatè emisyon sa ki rele Motivasyon Plis. Nou, premyèman, remèsye Bondye paske l mete Radyo Televizyon Espas sou pye yon fason pou ede on pakèt moun nan kesyon levanjil e nan refleksyon apwofondi. Men di menm kou, nou pap janm bliye ou menm fanatik ki ap soutni Radyo Tele Espas e ki pèmèt Radyo Tele Espas egziste jiska mentnan. Men, di menm kou, sa fè m mal anpil antanke animatè, antanke moun ki renmen travay ke l ap fè a, chak fwa ke nou monte, ebyen nou desann ankò. Poukisa? Paske pa gen entènèt. E sa fè nou mal lè nou gade anpil moun gentan ap monte anba live la, epi aprè sa nou tonbe, epi pou teknisyen nou, enjenyè Max, li di nou konsa ke pa gen entènèt, oubyen gen yon lòt pwoblèm. Mezanmi, pwoblèm sa yo, nou konnen ke avèk èd Bondye, y ap ka rezoud. Ansanm avèk èd pa w tou, y ap kapab rezoud. N ap mande w tanpri, toujou kenbe nou nan lapriyè, ede nou priye konstamman, epi e kontribye ansanm avèk nou pou Radyo Tele Espas kapab chanje fizil depol, pou nou kapab ale pi wo, ale pi lwen, vin pi fò. M ap pwofite di nou, toujou swiv emisyon yo, epi abone. E si w abone deja, pèmèt aske yon lòt moun abone. Epi like videyo yo, epi pataje yo avèk zanmi w, avèk frè w ki petèt pa nan menm peyi ansanm avè w, ki pa nan menm kominote ansanm avèk ou. Konsa, si w fè l konsa, tout bon vre, Radyo Tele Espas, l ap vòltije, l ap prale, jan m te di w talè an, pi lwen, pi lwen nan tout mond lan. Mèsi. Bondye beni toutan zanmi m, fanmi m, frè m, sè m, pitit nan lafwa. Mwen pase la pou m salye w e mwen pase la tou avèk yon gwo kontantman. E non pa mwen se Evanjelis Jean Ronald Fleurimond, ti frè w k ap sèvi w nan emisyon Priyè Midi sou Radyo Tele Espas ki toujou branche chak jou lendi rive de vandredi de 11 è 30 pou 1 è. E ojis nou pase la, anvan m pale pou m di sa ki sou kè mwen, e m vle li yon tèks pou ou nan Sòm premye ke tout moun konnen. Li di, Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plèzi l, amèn wi, nan lalwa Senyè a, k ap repase nan tèt li, amèn wi, lajounen kou lannuit. Li tankou yon pye bwa yo plante bò kanal dlo, li donnen lè sezon l rive, fèy li pa janm fennen, tout sa l fè soti byen. E se travay sa a e staf Radyo Tele Espas ap fè. E atravè pawòl yo, atravè predikasyon yo, atravè priyè yo, ou vin tankou yon pyebwa ki plante bò kanal dlo. M sonje yon lè m t ale nan Wanament, Dahbon, nan rivyè Masak, m t ap wè pyebwa ki plante au bord de la rivière avèk pyebwa ki plante nan jaden yo, se pa menm bagay. M te reyalize pou m te wè yon pyebwa tèlman gwo, m te wè rasin li yo, e peyizàn yo vini, yo vin lave, yo chita sou rasin nan. Tèlman rasin nan gwo, pyebwa gwo, e tankou ta wè pyebwa pi gwo ke rasin nan. Poukisa? Se paske li plante bò yon rivyè. Se sa k fè, lè w ap viv nan mitan fanmi kretyen, lè w ap tande lapawòl de Dye, lapawòl ki efikas, se konsa w grandi tou. Se travay sa a radyo e tele espas ap fè. Sa kontantman m tou jodi a e pou ankourajman yo, mwen jwenn yo. M jwenn tèks yo, mwen jwenn ankourajman nou voye bon mwen. E kòman Bondye ap fè mirak, kòman Bondye ap itilize moun tèrib lan, tèribleman. M santi m kontan, Chak fwa nou voye yon tèks ban mwen, n ap di m kòman travay la ye. Men, sa k fè m mal, se paske m wè m pa ka sèvi w jan pou m ta sèvi w la. Gen de lè nou disponib, nou dispoze pou n fè travay la. Men akoz de fèb mwayen, nou oblije ap fè travay la. Yon live ap pase prè de 5 fwa, 5 moso, 3 moso, epi ou te gen yon kantite moun avè w, e moun yo ale. E pafwa gen moun ki fache, e gen moun ki konprann tou, ki pa janm ale, yo rele m nan telefòn, y ap mande m sa k ap pase konsa. Se rezon sa ki fè nou pase la nan lè sa pou n kapab esplike yo difikilte k ap travèse ekip la. Gon pwovèb ayisyen ki di, malin kache pa gen remèd. E m t ap di sa avèk yon zanmi tou, e petèt gen moun ki toujou wont pou prezante feblès yo. E gen de lè, fò mete feblès la deyò pou kapab jwenn rekonfò e pou kapab jwenn remèd pou moun kapab konnen sa k ap travèse nou. E ou kapab wè nou trè fre, nou trè bèl, se sa k fè, se gras Bondye, men se pa pou di ke pa gen difikilte, pa genyen sa k rele ti mwayen e pwoblèm teknik. Se sa k fè m vle sèvi w, m vle ede w, m vle batay pou ou, m vle kanpe ansanm avè w. Malgre menas advèsè ap fè, men jan m t ap di, m te fè yon rèv kote Dye t ap montre mwen travay sa n ap fè a, pwofondè travay la. E travay la pa fasil. Li pa fasil, li difisil, men m konnen ak Jezi n ap rive, pitit Bondye pa janm pèdi batay. Yon sèl bagay w ap fè, rete konekte avèk nou e abòne avèk chanèl la e toujou pataje l fè yon lòt moun beni. Kòmanse! Se moman pa m pou m pale ak tout moun ki toujou branche sou emisyon Priyè Midi a. Nou gen yon fòmil, yon nouvèl fòmil tou nou aplike tou. Nouvèl fòmil lan mwen tou di l, mwen tou di l, e kote ou pral fè gwoup WhatsApp nan zòn kote w rete. Depi se moun ki prè w nan Repiblik Dominikèn, moun ki prè moun Sendomeng yo, e moun Etazini, moun lòt kote, e pou ou menm ki santi w beni, w ap mete zanmi w, w ap mete moun pa w. Menm jan m gen yon sòlda yè ki di sèvitè, M fè yon moun abòne, m fè yon moun t ap beni yè, e lè m ap gade vre m te wè pèsonaj li te mete nan gran fanmi an. Se konsa w ap fè l. Fè gwoup WhatsApp ou, kòmanse mete zanmi w, menm jan m konnen m gon ekip la, talè a m sot pale avè yo, yo menm yo fè kò yo ansanm, men nou vle fè l pi laj. Kote n ap fè gwoup WhatsApp yo ansanm, mete zanmi w, mete moun ou konnen ki nan nesesite lapriyè, moun ou konnen ki pèsekite. Nou konnen nou menm nou fè travay pa nou an yon lòt jan. Travay pa nou an lòt jan, kòman nou fè l? Nou travay avèk moun ki angaje. M pa bezwen konnen si w te gen angajman dyab. M pa bezwen konnen ki ou te gen nenpòt difikilte ki t ap travèse w nan lapriyè. Men nou menm djòb pa nou, se pou nou priye, Bondye fè n kado yon gras espesyal, yon onksyon espesyal pou n fè travay li mache. M swete Bondye beni w, m swete ke Bondye gade w. Pa bliye, se toujou zanmi w, ti frè w, Evanjelis Ronald k ap sèvi w. Jodi a w konn vizaj pèsonaj la, jodi a w konn vwa l tou, jodi a w konn a ki moun ke w ap ou annafè tou, e ou afilye, e ou ap travay tou. M santi m kontan pou sa tou. M salye Enjenyè Max, li menm tou k ap fè yon travay ekstraòdinè sou Radyo Telespas. M salye tout zanmi nou yo. Babay, a la pwochèn. Kòman nou ye, kòman nou ye, e vrèman se mwen menm, Pastè Harold Fleurimond, e PDG Radyo Telespas. M kwè m ap salye tout zanmi nou yo. M ap salye tou moun Brezil yo. E nou genyen sòlda Brezil, sòlda Chili, sòlda Etazini, sòlda Kanada yo, Repiblik Dominikèn se papa nou. Men papa nou. E mwen pase la pou m, m pa pase pou m di yon bann pawòl non, men m ap di yon ti bagay ki tou senp, san konplikasyon. Se kisa l egzakteman? Radyo Tele Espas se yon radyo ki gon misyon. Misyon an se kisa l ye? Fè enpak o nivo sosyete, e preche levanjil pou montre w kòman, pou ede w a konprann vèsè ki difisil yo. E se youn nan objektif ke nou te mete emisyon sa sou pye ki rele Refleksyon Espirityèl ke nou te fè avèk Evanjelis Ronald, nou sonje sa. E tou, radyo a vin grandi gras ak sipò nou. M p ap bliye sipò nou. M p ap bliye sipò e la sè Wisline Fleurimond, m p ap bliye sipò sè Elucia, m p ap bliye sipò e frè Josume José, frè Mikenlove, la sè Cléna Toussaint. E m p ap bliye tou la e sipò la sè e Julienne Jean François, Josué Loujeune. Mesye dam sa yo te ba nou anpil sipò pou te mete Radyo Tele Espas nan nivo l ye la. E nou p ap bliye sipò 4 yo tou, lè nou te gen la sè Germita Jean, nou gen frè Octavius, yon kantite zanmi, frè nou ki ede n rive nan nivo sa. Men travay la pa fini. Ki rezon ki fè travay la pa fini? Nou konnen dirije radyo, limen radyo maten, midi, aswè, limen televizyon, nou bezwen enèji. Enèji a se kisa li? Se kouran, entènèt. E nou bezwen sa yo rele tou lojistik yo. Sa li vrèman enpòtan. Ebyen, kisa k pase nou? Mwen menm, m pran chaj pou m eksplike nou reyèlman maladi kache pa gen remèd. Ki pwoblèm radyo a genyen? Nou gon pwoblèm aktyèlman la, yon pwoblèm entènèt e materyèl ki poko fin konplè. Mwen mande nan non Jezi ki gen tout pouvwa, tout zanmi ki santi motivasyon plis rive sou li, ki santi temwanyaj e vivan rive sou yo, ki santi priyè midi a rive sou yo, ki santi refleksyon espirityèl rive sou yo. Tanpri zanmi nou yo, ann nou pataje nan sa Bondye ba nou ak Radyo Tele Espas. M pa kwè w ap pèdi sa. Paske mwen te li Pwovèb chapitre 3, le vèsè, le Pwovèb 3 vèsè 11, 9 a 11, pataje bay Bondye nan tout sa w genyen, galata w p ap janm manke manje. Se yon bèl vèsè. Sa vle di, ou menm ki la, tanpri, ede Radyo Tele Espas rete vivan. Si w ede Radyo Tele Espas rete vivan, Bondye ap jete anpil benediksyon sou lavi w. Nou gen anpil pwojè, nou vle travay, men n pa gen mwayen. Tanpri, m kwè Bondye ap beni w si w ede nou kenbe Radyo Tele Espas vivan. Se Senyè a k di sa. Se Senyè a k ba nou lòd la. E selon 1 Korentyen chapitre 9, le vèsè 14, li di wi, moun k ap preche levanjil la, l fèt pou l viv sou levanjil la. M pa mande w pou tèt mwen, men nou mande w pou Radyo Tele Espas. Menm jan tout radyo televizyon gen fanmi, nou gen fanmi Radyo Tele Espas, nou mande w, ou menm ki fè man pati de la famille. Nou gen 2 gwoup, nou gen gwoup fami, nou gen gwoup sipòtè. Yon moun ki ta renmen antre nan gwoup sipòtè a, w ap annik ekri nou an prive, w ap di pas mete m la, men konbyen m ka bay chak mwa. E sa a, l ap ede nou grandi, e l ap ede nou fè, l ap ede nou achte materyèl yo, e l ap ede nou rete limen. Nou gon priyè 6 è nou poko mete l anlè, paske entènèt nou pa bon. Nou gon priyè midi, nou poko, sèl li menm ki anlè, kousi kousa. Nou gen priyè 3 zè, nou pa ka mete l anlè, fot dentènèt. Nou gen priyè 6 zè ki poko ka anlè, e nou gen refleksyon espirityèl ki dwe monte 10 è minwi pou sòlda yo priye. Jiska mentnan, nou poko kapab. Tanpri, fè nou gras. Tanpri, ou menm k ap tande nou, ke Senyè a touche kè w. Ke Senyè a touche kè w. Ou santi s on nesesite pou bay patisipasyon e kolaborasyon nan travay sa a. M kwè Bondye ap beni w. Se te zanmi w, Pastè Fleurimond Harold, PDG Radyo Tele Espas. Bondye beni w.